Mezanmi, kisa m vin di nou nan ti videyo sa? M di fòk mwen pataje l avèk nou, il faut absolument que mwen pataje ti nouvèl sa. Paske mwen menm m t ap tann ke mwen genyen vrèman de konfimasyon sou sa avan ke m te fè yon videyo pou m te di nou ke, vwala, men sa m jwenn kòm enfòmasyon e ke efektivman yo kòmanse reponn moun janvye yo. Mezanmi, m di ban m fè ti videyo sa, m panse ke sa ka pote yon ti soulajman pou anpil nan nou menm k ap tann. Efektivman, yo kòmanse reponn moun ki t ap tann depi mwa janvye yo. Mwen gen konfimasyon an, m apèn sot pale avèk yon twazyèm moun ki di m konsa ke yo reponn li, anfèt, yo te reponn, paske yo te fè, yo te, kòman di, yo te aplike pou plizyè nan yo. Gen yonn yo te reponn, gen lòt la yo pa t ko vin reponn li, anpil moun t ap poze kesyon, bagay, finalman, yo reponn li osi. Antouka, ti pwogram nan l ap avanse tou dousman. L ap avanse tou dousman, m panse ke gen espwa ankò, nou ka toujou tann. Tou resamman, m te jwenn yon retou osi, yon lòt moun ki te di mwen yo reponn li, m te di, a, enben, ba yo pa reponn moun yo vrèman rapid vre non. Se pa konn gout y ap reponn, men ta sanble efektivman se pa konn gout yo reponn yo, anfèt, kòm nou di, e granmoun yo konn di l lan. Yo pa reponn yo vrèman an flo, jan yo te konn fè, yo reponn tout moun an mas, jan yo te konn fè, men ta sanble ke avèk nouvo demach sa ke gouvèneman te mete an plas, avèk sant virtyèl la, ta sanble ke bagay lan kòmanse mache. Monchè, antouka, yo kòmanse ap reponn moun yo tou dousman, tou dousman. Sa fè vrèman plezi. Se vrè ke gen anpil moun ki gen dwa panse ke se konsèy n ap ba yon moun pou l kite peyi Dayiti. Sensèman, pou m di w tout laverite, pa gen yon moun ki t ap jwenn yon ti jou pou yo t al pran ti souf yon kote pou yo pa ta ale. Ou konprann? Se pa paske nou pa renmen peyi nou non, men peyi nou, nou toujou renmen l. Men etan ke imen, dèfwa gon degre w rive, bagay la mande fòk ou al soufle yon lòt kote. Se pa paske nou pa renmen peyi n, men franchman, se vrè ke bagay la di, bagay la difisil. Antouka, mezanmi, m kontan, men mwen menm, m pa nan pwogram nan, m kontan. Paske m di, a la la, deja 3 moun deja nan mwens ke pa lontan m jwenn enfòmasyon sa la, m di non, bagay la mache vre, yo kòmanse reponn moun yo vre. Ban m fè yon ti videyo pou nou kapab mete yon ti dlo glase sou lestomak nou, mezanmi, kontinye priye. Epi, vwala, m panse ke menm jan yo reponn lòt moun yo, y ap ka toujou reponn nou osi, si toutfwa dosye nou yo pa gen kenn erè ladan yo, pa gen kenn pwoblèm. M panse ke menm jan yo reponn lòt yo, y ap ka toujou reponn nou osi. Mezanmi, m bliye m pa di nou bonjou, bonjou, byenvini ankò sou chanèl la, se yon plezi. M jis tonbe nan enfòmasyon an, m pa tèt chaje. Anfèt, vwala, se ti enfòmasyon sa. Bon, byenvini sou chanèl la. Se yon plezi ankò pou nou la avèk ou, pou n pote enfòmasyon yo pou ou. N ap envite w, si w pa t ko abòne a chanèl la, ou ka toujou fè l mentnan. Si sa fè w plezi, byen si, si w twouve ke vrèman nou gen yon kè pou nou ba ou yon akonpanyman nan dosye e pwogram Biden nan, efektivman, si w twouve ke sa n ap fè a, li enteresan, ou santi ke vrèman nou kontribye, menm de lwen, nan demach yo ansanm avèk ou, ou ka toujou mete yon ti pous ble pou ankouraje nou, mete yon ti kòmantè pou fè nou konnen ke, vwala, ou apresye sa ke n ap fè a, trè sensèman, on croise les doigts, epi on sait que si nou rete pozitif, nou panse ke tout bagay ap pozitif pou nou, bagay yo se yon eta despri ke yo ye. An paralèl, il faut que dosye nou yo osi, yo kòrèk, yo pa gen erè ladan. Antouka, mezanmi, se ti enfòmasyon sa m te vle pataje avèk nou, tande. Bagay la, se pa manti, yo kòmanse reponn moun yo tout bon vre, mwen menm gen prèv la. Konprann? M pa ka mande moun nan pou l vini, pou l vin prezante tèt li, paske se pa tout moun ki renmen montre, ap rakonte bagay sa yo, men m jis vle fè nou konnen ke yo kòmanse reponn efektivman moun janvye yo. Menm si yo pa reponn nan grand pomp, yon pakèt moun ansanm, men yo kòmanse, y ap fè bagay la peti a peti. Antouka, pasyante, pasyante, sensèman, c'est tout ce que je vous souhaite, c'est tout ce que je vous souhaite. Lè nou rive laba, n a mete yon ti kòmantè, n a di, youpi, mwen rive! Mèsi a chanèl la ki te soutni mwen sitou psikolojikman. Antouka, sa fè m plezi pou m ta gen nouvèl nou aprè. Antouka, se ti enfòmasyon sa yo m pote pou nou, se ke efektivman, yo kòmanse reponn moun janvye yo. Ann rete pasyante, on est ensemble. Epi vwala, n ap di w a trè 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 byento nan yon lòt videyo. Et surtout, prenez soin de vous. Nou konnen bagay yo gen strès ladan yo, men vwala, eseye fè le vide. Prenez soin de vous surtout. N ap wè nan yon lòt videyo. À très bientôt. Ciao.